Bonswa tout fanatik Lamann Pwodiksyon yo. Pou yon twazyèm fwa nou pote pou ou kòman lari Jeremi enben li ye, nou pap di kòman li leve paske matine a te pase enpe pli kalm. Men pandan joune a genyen plizyè bakòp lapolis avèk sitou manifestan yo, kèk chofè taksi ki te akonpanye komisè gouvèneman an pou pase nan plizyè ponp lavil la pou wè èske ponp sa yo gen gaz ke yo sere. Enben aprè tout tantativ ke yo pat rive jwenn gaz, enben manifestasyon an te tounen pran lari. E nan lè 3 zè, Digicel, youn nan pi gwo magazen Digicel gen nan depatman Grandans lan, ki pa twò lwen avèk katedral Sen Lwi, yon moniman istorik, enben magazen Digicel sa trè anflame. Anpil dife, gwo dife anndan magazen an pou kesyon enben frè MonCash la ki monte trè wo. Donk manifestan yo ki trè eksite pou yon twazyèm joune, enben ap poze anpil pwoblèm, jan n ap gade la, sa se yon tantativ pou te jwenn yon ti gaz pou ta